Ou se moun ki kote la, di m èske l vle swiv Kris? Èske w Mwen poze kesyon sa avèk fèmte. Èske ou vle swiv Kris? Fò m di w gen avantaj nan moun ki deside tout bon, moun ki deside tout bon pou mache avèk Kris. Gen avantaj avèk moun ki dakò, ki vle tout bon pou yo mache avèk Kris, ki dakò tout bon pou yo swiv Kris. N ap ouvri Bib nou nan Matye chapitre 16, e n ap pran vèsè sa a. Alò, Jésus dit à ses disciples, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la trouvera. Vèsè 27 a 28 lan ki di, Car le Fils de l'homme doit venir dans la gloire de son Père avec ses anges, et alors il rendra à chacun selon ses œuvres. Je vous le dis en vérité, quelques-uns de ceux qui sont ici ne mourront point qu'ils n'aient vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Fò m di w ke swiv Jezi Kris se pa yon bagay ki fasil. Dakò pou swiv Jezi Kris se pa yon mens afè. Li pa fasil pou swiv Jezi Kris e li bay prensip avèk moun ki vle swiv Jezi Kris tout bon an. M kwè ke nou te sot chante chan sa, mwen se te yon dyalòg. Kote ou menm ki t ap ose tèt ou, kote ke w ap di w fè bon sèvis, men Jezi Kris pou l reponn, pou l di ke men sa m pase mwen menm pou ou. Men sa m dakò pou ou menm. Sa vle di ke lè w dakò pou swiv Kris, lè w dakò pou mache avèk Kris, ebyen li gen soufrans ladan l. Lè w di wi, m deside tout bon pou m mache avèk Kris, gen soufrans, gen tèt chaje, gen pèsekisyon ladan l. E se sa k fè ke m ta, m vle, m te vle pou m wè ki sa k nan chan an. M te vle pou ke w te kapab byen konprann chan sa ke n sot chante a. E lè w pran. desizyon tout bon, pou w konnen nòmalman li gen soufrans, pou w konnen nòmalman li gen pèsekisyon lè w dakò pou ke w mache avèk Kris. E m kwè ke se desizyon sa chak moun vle pran pou yo pran. Se desizyon sa ke nou dwe pran pou nou mache, pou n swiv Jezikri. Donk, nou wè ke se pa bagay ki fasil swiv Jezikri. Li pa fasil, men yn fwa ke gen volonte e Bndye lap pran men w. Yn fwa ke w gen volonte tout bon pou w mache avèk Kris, ebyen lap pran men w, lap ede w pou ke w kapab ebyen fè chemen sa. E fò m di w an reyalite gen avantaj, gen avantaj avèk moun ki deside tout bon pou yo mache avèk Kris. Men san èd di Sentespri, ou pap kapab. E se sak fè ke Dye di ke si w la se mwen k chwazi w, m chwazi w pou swiv mwen, men se pa ou menm, se pa ou menm. Si se ou menm pa tap fè chwa sa. Li son chwa ki difisil, li son chwa ki pa fasil. Men avèk èd di Sentespri, ebyen avèk lanmou ke Dye gen pou nou, li chwazi w ou menm pou ke w kapab swiv li. Donk fò m di w ke an reyalite m konprann yon bagay lè m li nan vèsè, ebyen, nan vèsè 25 lan, kisa li di? Si w vle gaye vi w, w ap pèdi l. Men si w dakò pou w mouri pou mwen menm, ou vle pèdi vi w pou Kris, ebyen sa vle di ke w ap gaye l. Sa vle di ke lavi se yon bagay ki enpòtan. Lavi tout moun renmen viv. Men kantèske se pou Kris? Lè ke w ap anonse lapawòl avèk lòt yo ki poko jwenn Kris, donk menm lè w ta kontre avèk difikilte, ebyen ou deja prè pou w mouri pou Kris. San kwa Pyè, apotre, san kwa, ebyen, sèvitè yo pa t ap kapab fè sa. San kwa, ebyen, sèvitè yo pa t ap dakò, ebyen, pou yo mouri. Men se paske yo te remèt yo menm, yo te chaje yo, yo te chaje kwa a pou yo te swiv Kris e yo vin jwenn levanjil sa parapò avèk yo menm. Yo te dakò pou yo te tiye yo. Yo te dakò pou yo te sakrifye yo. Yo te dakò pou ke yo te kapab pèsekite yo. Men se travay sa a maten an ou menm ke ou bezwen fè. Ou bezwen pou ke yo kapab, ebyen, abandone w. Ou bezwen pou ke yo kapab lage w nan men Bondye. Ou bezwen pou ke yo kapab swiv Kris tout bon. Paske nan sèvi Kris gen avantaj. Nan sèvi Kris ou p ap pèdi anyen. Sa rive ke ou ka jwenn pèsekisyon paske se Kris ke w ap sèvi. Paske ou vle mache avè l, w ap kontre avèk difikilte. Men lè ou vle tout bon pou w mache avèk Kris, ebyen gen soufrans, gen tèt chaje, gen pèsekisyon, gen tout bagay. E si m konprann trè byen, si ke m ap chèche pou m sove vi m, epi m pa bay pawòl lan, m ap pèdi l, m ap pèdi l. Men si m pa pè pèsekisyon, si m pa pè pwoblèm pou m anonse levanjil, ebyen menm lè m mouri, menm lè m mouri, m ap gen rekonpans. Menm lè m mouri, gade m ap rejwi avèk Dye. Menm lè m mouri, o dènye jou, m ap wè pou ki rezon, poukisa ke m te dakò pou m te mouri pou Kris. E pi devan, nan chan ke n sot chante a, menm lè ke w ta deside tout bon pou w mouri pou Kris, sa pa sifi. Èske sa vle di ke w pa ka mouri pou Kris? Kisa sa vle di? Sètadi ke Kris li ap chèche nan ou menm kè w. L ap chèche nan ou menm lanmou. L ap chèche nan ou menm ebyen renmen pwochen yo. E sa vle di ke ou bezwen non sèlman w ap mache avèk Kris, fòk ou gen sa yo rele lanmou pou lòt yo. Fòk ou renmen nanm lòt moun yo pou yo sove. Fòk ou ede ebyen lòt nanm yo sove. Se sa ke Dye li menm li vle. Se sa l ap chèche lakay ebyen kretyen yo. Se sa ke l vle lakay nou. Donk m ap di w an reyalite Kris li bon. Kris li bon. Si l dakò pou l te vèse san l pou ou menm, se paske l renmen nou. Si l dakò pou l te vèse san l pou nou menm, se paske l renmen nou. Men se menm bagay sa ou menm. Ou bezwen pou chaje kwa w, ou bezwen pou swiv li nan bon tan, nan difikilte, ou bezwen pou swiv Kris. Ou bezwen pou mache avèk Kris. An nou gade apot Pyè, ebyen lè ke apot Pyè, lè yo arete Jezikri, li nye Jezikri. Li di l pa t rekonèt li, men pi devan, ou wè apot Pyè ki pral dakò pou l mouri pou Kris, ki pral dakò pou l pale pou Kris, menm lè l ka kontre avèk difikilte, men ou wè l dakò pou l pale. Nou wè ke, ebyen, lè w resevwa Jezikri, ou prè pou ke w kapab asepte tout bagay. Ou prè pou ke w dakò tout bagay. Ou prè pou w kapab bliye pwòp tèt pa w. Ou prè pou w bliye ou menm pèsonèlman. E tout fwa ke w poko nan nivo sa a, tout fwa ke w poko abandone w tout bon, tout fwa ke w poko bliye tèt ou, ebyen w poko vrèman livre w avèk Dye. Men se lè w livre. mache avèk Kris. E lè l pa konsa, gen bagay ou pap ka fè. Men lè w dakò pou w suiv Kris, lè w dakò pou w bliye tèt ou, renonse avèk Kris, men Dye li aplodi, li kontan paske l wè tout bon ou gen volonte pou ke w kapab mache avèk Kris. Men nan vèsè 27 li di ke car le Fils de l'homme doit venir dans la gloire de son Père avec ses anges et alors il rendra à chacun selon ses œuvres. Yon moun k ap mache avèk Kris, zèv ou yo pral di ki rekonpans ke ou va jwenn. Zèv ou yo va di kisa ou va jwenn pi devan. Men m ap di w ke vèsè sa a, li pa pou moun ki renonse avèk Kris, li pa pou moun ki renonse avèk pwòp tèt pa yo. Kisa m vle di pa la? Paske vèsè sa a, lè ke Kris va vini nan laglwa, ebyen legliz, ou menm ki te dakò ki renonse tèt ou, ou menm ki te dakò pou te bliye tèt ou, ou menm ki te dakò pou te mache avèk Dye, lè sa w ap gentan anlve. W ap gentan ale, sa se rekonpans ou deja ou kòmanse ap swiv, ou gentan ap jwi lakay Bondye, w ap gentan ale. Lè ke Kris va vini nan laglwa, donk ou menm w ap gentan nan syèl deja, w ap gentan ap jwi deja, paske ou te dakò pou te bliye tèt ou. Ou te dakò jodi an pou te mache avèk Dye, ou te dakò jodi a pou te renonse avèk pwòp tèt pa w, ou te dakò jodi a pou te fè sa Bondye mande pou fè a. E fò m di w, an reyalite, tout moun ki dakò pou yo mache avèk Kris, ou gon travay pou fè. Ou gon travay pou fè, se renmen moun ki kote w lan. Se renmen nanm moun. Se bat pou ede lòt yo sove. Se bat pou ede lòt yo, priye pou lòt yo pou ke yo kapab swiv, pou yo kapab swiv kòmandman Bondye. Se sa Dye vle sa. Se pa pwòp tèt pa w sèlman. Ou pa dwe egoyis lè w ap mache avèk Kris. Ou pa dwe gon espri kòmsi se pwòp tèt pa w sèlman ou dwe wè. Non. Tout moun ki dakò pou yo mache avèk Kris, yo prè pou yo ede lòt. Yo prè pou yo kenbe men lòt avanse. Yo prè pou yo di frè jan w ap mache a li pa bon, se pa ka konsa Bondye, ou prè pou ede. Donk se sa ou bezwen genyen paske ou se moun ki tout bon k ap mache avèk Kris. Donk se avantaj sa a nou gen lè ke nou dakò pou nou mache avèk Kris. Se avantaj sa a ke nou genyen lè ke ebyen nou dakò pou nou fè volonte Bondye. Sètadi ke nan pasaj sa a li di ke si tout fwa ou vle pou ganye vi w w ap pèdi l, men si w bay vi l, si w bay vi w pou li menm, w ap ganye nanm. Sa montre m yon bagay. Sa montre m ke lavi li enpòtan sètènman. Lavi li enpòtan sètènman. Men lòm an reyalite li ekstraòdinè. Si ke m ka dakò pou m pèdi kò a pou m ganye nanm mwen, sa di ke gon bagay ki enpòtan ki lakay mwen. Gon bagay ki enpòtan, se kisa? Se nanm nan. E m ap di w sa an reyalite, gen malfektè lè yo pran nanm ou, ou ka nan simetyè a kò a pouri, men nanm sa nan men yo, yo fè l tounen sa yo vle, yo ka fè l tounen kabrit, yo ka fè l tounen bèf pandan ke ou nan simetyè. Sa montre m ke ebyen nanm nan li gon pakèt enpòtans. Ebyen li bon jodi a pou kòmanse konprann, pou kòmanse konprann dèyè kisa w ye, pou kòmanse konprann poukisa w ap sèvi Bondye, pou kòmanse konprann ki avantaj ki genyen lè w ap mache avèk Dye. Paske si w ap chèche pwòp tèt pa w pou defann pwòp tèt pa w, si w ap chèche pou sove vi w pandan ke ou pa vle bay pawòl lan, si w ap dakò, si w dakò pou w ap sove vi w pou moun pa gen pwoblèm avè w pou epi w ap pèdi nanm ou. Men lè w dakò pou pèdi vi w pou Kris, gade, kèlkeswa sa k soti nan bouch ou, se Sentespri k ba ou l, menm lè l pral blese moun, men moun sa a, a gon chanjman ki fèt, paske w ba l pawòl lan. Yon jou li va di ke se akoz de pawòl sa a ke m te tande. Yon jou li va di si entèl pa t ap kenbe, si entèl pa t ap veye sou mwen, lè konsa m pa t ap la. Ou bezwen pou yo kapab bliye pwòp tèt pa w. Ou bezwen rekonèt ke ki enpòtans ke ou genyen nan je Bondye. Ou bezwen rekonèt ke ebyen Dye li gen yon rekonpans pou ou menm lè w dakò pou swiv li tout bon. Dye li gen yon rekonpans pou ou menm lè w dakò pou mache avèk li dan lentegrite. Dye gen yon rekonpans pou ou menm lè w dakò pou fè volonte l tout bon. Dye li gen yon rekonpans pou ou menm lè w dakò pou mache avè l tout bon. M ta poze kesyon sa pou ta konbyen moun ki dakò pou yo swiv Kris? Konbyen moun ki dakò pou yo mache avèk Kris? Konbyen moun ki dakò pou yo swiv kòmandman, pou yo mache tout bon avèk Kris? E l di l byen, depi w vle pou w swiv mwen, se chaje kwa a nan do w. Se chaje kwa a nan do w, se bliye pwòp tèt pa w e swiv mwen. Sa se yon teknik, se youn nan pi gwo bagay ke moun ki vle tout bon. bon pou yo mache avèk Kris. E m ap di sa la jodi a, kèlkeswa moun ki santi tout bon, li poko livre l avèk Kris, ou kapab apwoche. Kèlkeswa moun ki santi tout bon, li poko lage l tout bon bay Kris, ou kapab apwoche. Moun k ap di mwen menm m p ap fè sesi, m p ap fè lòt bò, moun mwen ye a, m p ap fè tèl bagay. Moun k ap di, pouki, gad sa entèl fè, moun ki bay, ki moute tèt yo, moun k ap wose tèt yo, ou gade, ou bezwen pou ke yo kapab renonse tout bagay sa yo. Ou bezwen pou ke yo kapab bliye sa yo. E se sa k pral ede w pou padone. Se sa k pral ede w pou renmen. Se sa k pral ede lè frè fè w yon bagay pou ta fache ki pral di, non, m pa dwe fache avè l, se yon ènmi k fè sa. Ou bezwen pou ke w renonse w avèk Kris tout bon. Konbyen moun ki renonse tout bon avèk vi yo? Konbyen moun ki renonse tout bon a yo menm? Konbyen moun ki dakò tout bon pou yo swiv Kris? E m ap di w an reyèl, si w pa dakò tout bon pou swiv Kris, ou p ap eritye wayòm syèl la. Si w pa dakò tout bon pou w renonse avèk pwòp tèt pa w, ou p ap jwenn rekonpans nan men Bondye. Ou p ap jwenn rekonpans nan men Bondye. Ou p ap, zèv ou yo, zèv ou yo, w ap peye pou yo. Zèv ou yo, w ap peye pou yo. Si zèv yo bon, w ap jwenn bon rekonpans nan men Bondye. W ap jwenn lavi ki p ap janm fini. E bagay ke w pa ka achte, bagay ke w pa ka jwenn pou achte, men Dye li ba ou l gratis. Li ba ou l gratis, lavi sov. Men se moun ki dakò pou yo renonse avèk yo menm. Se moun ki dakò pou yo swiv Kris tout bon. Se moun ki dakò pou yo bliye tèt yo. Se moun ki dakò pou yo mache nan volonte Bondye tout bon vre. E konprann vrèman li pa fasil pou renonse avèk pwòp tèt pa w. M konprann vrèman li pa fasil pou renonse avèk ou menm vre, men mande Bondye fòs. Di Dye m vle mache avè w. Di Dye m vle swiv ou, kit bon jou, kit move jou. Men m santi m gon ògèy, m santi m gon lemwa k gon pwoblèm, m santi gon bagay nan m ki anpeche m swiv ou, men m vin apwoche devan w. M bat pou m kite l men m pa kapab. M bat pou m wè si m pa kite sa men m pa kapab. Men m konnen ou menm ou ka fè tout bagay sa yo. M apwoche devan w. Konbyen moun ki prè pou ke yo kapab swiv Kris tout bon vre? Konbyen moun ki prè, ki santi nan yo menm, malgre m asepte Kris mwen gon bagay, gon travay ki poko fèt nan lavi m. Malgre m asepte Kris nan vi m, m santi m poko swiv li tout bon. M santi m poko livre m a li menm tout bon. Pa gen moun konsa ki la? Pa gen moun ki ta vle tout bon, ki santi l pa kapab, men ki vle livre l tout bon a Dye. Moman pwopis pou apwoche pou ke Bondye fè travay sa nan lavi w. E m ap di w, an reyalite, pa gen pyès moun ki prale, toutfwa ke w bay tèt ou twòp enpòtans, toutfwa ke w gen ògèy, toutfwa ke w ap gade avèk pwòp tèt pa w, sa w ye, l ap difisil pou w ale. Men lè w bliye pwòp tèt ou, Lè w bliye etid ke w te fè. E sa wi apotre Pòl te di. Li bliye moun ke l ye a. Apotre Pòl ki se yon save, apotre Pòl ki se yon gran entèlektyèl, men l te bliye pwòp tèt pa l. Li bese l byen ba devan Kris. Li bese l byen ba pou l swiv Kris, pou l fè sa Bondye mande a. Se sa ou menm tou ou bezwen fè. Ou bezwen pou w bliye pi gwo travay ke ou gen pou fè, se bliye pwòp tèt pa w. E yn fwa ke w bliye pwòp tèt pa w, w ap kòmanse ebyen nan volonte Bondye. W ap kòmanse wè ebyen lòt frè lan ki kote w lan. W ap kòmanse wè ebyen nanm frè sa a li pa ka pèdi. W ap kòmanse wè w ap met ajenou pou priye pou yon frè w. W ap kòmanse wè fòk ou mete ajenou devan kabann ou pou mande Bondye gras pou yon frè w. Men se lè w bliye pwòp tèt pa w. Lè w pa bliye pwòp tèt pa w, li fè w egoyis. Lè w pa bliye pwòp tèt pa w, li fè w pa ka ede lòt yo. Men lè w bliye pwòp tèt pa w, epi w ap ede lòt yo, w ap fè sa Bondye mande w pou fè, w ap vin enb, kè w ap disponib pou Dye, w ap obeyisan a Dye. Men se lè w bliye pwòp tèt pa w. Pi gwo travay lan se sa, se bliye pwòp tèt pa w. Se renonse avèk pwòp tèt pa w. Si ke Kris li di se ou menm ki pou fè aksyon sa a, se ou pou renonse. Se ou pou di chemen sa a pa bon, m renonse avè l. Se ou pou di pale mal pa bon, m renonse avè l. Se ou pou di fòk mwen renmen moun, m renmen m ap renmen moun. Men Dye ap ede w pou fè chemen sa a. E m kwè ke chak moun ki la gen volonte pou yo fè chemen sa a. Chak moun ki la dakò pou yo kapab swiv, men sa k anpeche w la, se ou pou fè yon aksyon. Se renonse avèk pwòp tèt pa w e pou ke w kapab mache avèk Kris. E lè Kris va vini, ou va rejwi ansanm avèk li. Ke Bondye kapab beni w.